Cochen, kòman w ye? Mwen byen, kisa ki eksplike prezans ou aswè a? Prezans mwen enpòtan aswè a paske nou, mwen menm avèk Carline, nou nan menm domèn nan, ke n ap sipòte timoun yo an Ayiti. Mwen menm gen òganizasyon pa mwen an, se mwen toujou sipòte Carline e li sipòte mwen nan òganizasyon pa mwen an tou. Poukisa w panse li enpòtan pou yo sipòte timoun nan kesyon edikasyon Ayiti? Kòm mwen menm k ap di nou, edikatè mwen ye, mwen pwofesè, mwen panse edikasyon se yon bagay ki kle. Se timoun yo bezwen, lè timoun nan pa ka al lekòl, se yon bagay ki pote m a kè. M panse se demen an, se nan men timoun yo ye. So, ou kapab ede yon timoun kounye a, epi demen se li ki enjenyè, avoka, medsen, tout sa. M panse se trè enpòtan. Trè byen. E ou menm, pale nou de ou menm. Kòman ou menm ou sipòte timoun pa w yo? A pwòp mwayen pa w, kòman w fè? Paske nou konnen pa gen lajan, bagay yo pa fasil. Aktyèlman, mwen fè tou avèk donasyon ke mwen resevwa nan men zanmi, fanmi, epi enkoni tou. E nou fè tou yon gala chak ane tou. E n ap gen yon gala le 21 jen ki pral vini pwochen. M ta sipòte, se konsa nou jwenn sipò yo. Donk, e pa rapò a sitiyasyon ki gen ann Ayiti an, lè w wè yon timoun nan difikilte pou l al lekòl, èske sa rive touche w malgre w pa viv ann Ayiti? Anpil moun te kapab di, wi sa Bernadette ap sipòte timoun ann Ayiti paske li pa viv ann Ayiti. Donk, poukisa ou pran inisyativ sa? Èske w kandida? Èske w kandida ou pral prezidan Ayiti? Pa ditou. E lide an te kòmanse nan kote mwen soti a Saint-Louis du Nord. E mwen toujou ale pou m al viv evènman yo, m toujou la sou plas. Se la òganizasyon an kòmanse a Saint-Louis du Nord. E mwen te gen chans dènyèman, mwen t al ann Ayiti le 22 mars. Mwen te fè yon semèn avèk timoun yo, nou te fè de seyans de fòmasyon. So tout sa m fè, m fè hands on. Kon m di hands on lan, mwen gen chans pou m travay ak timoun yo de prè. So m.